M ale sou bato an, m ap jwe, yon pwogram 100 dola, lè m ap gade m wè bato a plen de anlè a anba. Ou konn poukisa? Paske kisa k gen? Nou tèlman fè bagay yo mal, gen legliz ki pa gen platfòm pou yon band jwe. Non, men majorite legliz, Alain, donk pa gen yon bon sistèm de son. Pa gen yon bon sistèm de son. Kòmsi pa gen yon platfòm menm pou, oubyen pa gen yon sal kote ke yo fè, legliz la gen dwa gen sanktyè, vle di yo gen yon sal. Se l'une des raisons ki fè ke m di Alain ke, ou wè, si n bezwen kòmanse jere pwoblèm ki gen anndan sektè a, sitou avèk fòmasyon mizikal yo, gwoup yo, atis yo, fòk nou kòmanse envite plis moun entegre yo anndan sektè a. Nou bezwen plis pwomotè pou ki ap fè de aktivite pou ke fòmasyon mizikal yo kapab rete an vi. Nou bezwen sa anndan sektè a. Nou gon mank de nou gon mank de pwomotè tou. Egzakteman. Paske ou santi ke Bondye, bay Bondye, yo pa nan bay. Kisa k vin rive? Lè m fè, paske Marino, mwen e sa k fè m di bon sajès ben, n ap jwe legliz, men ap gen anpil kritè. Sa di ke si pou n jwe legliz, fò gen son, fò gen son, fò gen platfòm pou nou evolye. Paske ki danje k vin genyen? Moun nan, dimanch, li legliz la, ok. Lendi, li legliz la, l al nan priyè. Madi, oubyen l al nan gwoup dam. Jedi, oubyen vandredi, l al nan etid biblik. Samdi, l al nan jèn. Dimanch maten, ankò l tounen legliz la. Epi nan dimanch aswè, w di l gon konsè. Ban m di w, Alain, èske daprè ou menm, se pa paske atis yo, gwoup yo, fòmasyon mizikal yo, wè yo anpil fwa kòm gwoup legliz oubyen kòm atis legliz? Yo pa wè yo kòm atis, donk nan tout entegralite l, kòm fòmasyon mizikal nan tout entegralite l. Ki vin limite panse yo paske yo vin. Egzakteman. Ou konprann? Paske kisa k vin rive, lè kounye a moun nan, paske de m ba w, kèlkeswa, ou wè, nenpòt bagay ou fè, se lòm nou ye. Kèlkeswa yon kote ou ale, souvan, gon kote w ap vin wè ke l twò monotòn. Ok? Donk, legliz p ap janm monotòn an tèm de espirityalite, a di ke ou konnen se la pou w vin pran ben w, ou konprann, espirityèlman, ou p ap janm bagay. Ditou pa. Men, lè w ap fè yon konsè, yon evènman sosyal, ki espirityèl men ki sosyal tou, paske gen gwoup moun k ap vini pou yo divèti yo tou nan Bondye. La, moun nan pran, li pran yon lòt anplè. Paske moun nan vin di ke, maten an m te legliz la, la dimanch, ah, aswè a gen konsè la. P ap vrèman gen motivasyon, menm anvi a p ap la ankò vrèman. M garanti w, men kounye a, si w di moun nan konsa ke bon sajès ap jwe nan yon bèl oditoryòm la, oubyen nan yon bato la, menm si moun nan ap kondwi inèdtan, men l ap konnen ke li pral abiye, li pral yon kote. Gen yon jan l prale, yeah. Li pral yon kote ke l poko konnen. Tout sa yo, nou manke entèlijans pou nou wè sa yo. Non men se pwomotè kretyen plis nou bezwen nan sektè a tou wi. Non, nou bezwen sa, paske gen pwomotè tou, paske kisa ki gen legliz, ah, e gwoup legliz lan m ye, m p ap peye plas, moun nan vin wè ke, ah, m p ap peye plas, sitou anpil kretyen tou, yo pa ankourajan tou, pou m di w sa tou, sa di moun nan di, ah, m p ap peye plas la, plas la tou la, m ap fè konsè la la, m fè yon ti bagay. Men, si w kreye yon bagay, ou di kèt, nou pral fè yon, tankou pa egzanp, m gen dwa, Sajès gen dwa ap jwe, epi lè fini m fè yon konsè kote se rezèvasyon w fè wi. Ou fè rezèvasyon, ou fè yon gala frè m, bèl bagay, men lè nou òganize gala nou an, gen moun ki pa konvèti k vini. E tandiske pa gon goumen anndan an, pa gen goumen, pa gen anyen, se aprè m ap tande, se aprè gen moun k ap di, yo, patnè sa ki te vin la a madanm li, yo pa konvèti non. Paske kisa k gen? Lè moun nan vini, moun nan konnen se nan yon bagay evanjelik li prale. L ap konfòme li, l ap konfòme l. Paske lè jèn nan al nan bal lan, ki sa k fè jèn nan li bagay paske li gon lòt enfliyans bò kote l k ap bwè kleren, l ap bwè epi l vin goumen. Men toutotan ke l konnen li pral nan yon anviwònman kote ke se moun ki espirityèl ki bagay, menm lè l pa konvèti, l ap divèti. Non men sa k genyen tou, ou oblije pran fòm resipyan an, Alain. Donk si se nan yon bagay non kretyen w ale, donk ou oblije pran fòm aktivite an. Donk si se nan yon aktivite kretyèn tou ke yo envite w, w ap pran fòm aktivite an. Sa vle di ou oblije pran fòm resipyan an, ke l'on veuille ou non. Wi, wi. Ou dakò? E lè w ap gade tou gen anpil divòs anndan legliz paske divòs yo kisa k genyen? Mesye a ki lè l sòti a madanm li? E lè dimanch maten wi. Lè li mete bèl vès li sou li, madanm nan mete yon bèl rad sou li, epi yo fini yo vin legliz lan. Ou konprann? Men aprè sa, aprè dimanch maten kisa w wè? Nèg la rive lakay li, swa l gade yon match, oubyen dòmi pran l, epi madanm nan al nan kwizin ap fè manje, pa gon koneksyon vre. Tout bagay fini la, yeah. Ou konprann? Tandiske bagay sa yo, lè w mennen moun nan yon sinema, lè w mennen moun nan yon restoran, ou ka mennen.